Manje, manje. Manje ban m, manje ban m. Hello hello guys, kòman nou ye? M panse depi nou tande vizaj sa, nou wè vwa, nou ka konnen kiyès. Bon, Woulou pa janm di anyen k bon. Kòman? Silans tande. Kite m pale ak fanatik yo. Peyi a gen pwoblèm gaz deja, l ap rele gaz. Gaz la gaga. Fèmen bouch ou. Ban m pale ak fanatik nou yo. Bonswa tout fanatik fidèl James Fòkè Haïti yo. Jan nou kapab remake l la, se Chichi, aktris nou an, aktris nou renmen anpil la. E nou kapab konstate ke yon kantite moun nan staff la ki la ansanm avèk nou. Rezon k fè nou la jodi a, se pou nou kapab kominike nou yon mesaj. Yon anons. Men jis avan, m ap koube m byen ba devan chak fanatik fidèl nou yo pou nou kapab ekskize. N ap koube, n ap koube. Wi, se pa ou sèl. Ok. Nou koube nou byen ba devan nou pou nou mande nou ekskiz pou pwojè a ki te kanpe semèn anwo yo. Nou vrèman, vrèman dezole. Rezon ki fè nou te kanpe pwojè a se paske te gen anpil, anpil, anpil lapli nan zòn kote nou ye a. Sa vin koz nou te gen difikilte pou nou te pran sèn. Men, nou te redemare ansanm avèk tounaj yo, men domaj, pwoblèm pa janm fini pou nou. Wi. Pwoblèm sou pwoblèm moun yo. Se sanzatann yo vini tou. Ebyen, Ketia, ki se youn nan aktris ki trè enpòtan nan pwojè a, li gen yon pwòch li ki mouri. Sa vin koz nou pa ka jwenn li pou nou pran sèn pou li moun yo. N ap mande nou silvouplè ankò, n a va ekskize nou paske pwojè a fon ti kanpe. Nou poko ka pran sèn. Men nou pa bezwen twò tris non, m konnen nou p ap kontan. N ap fon fason pou nou toujou rete konekte ansanm ak fanatik nou yo. N ap ban nou ti videyo funny, yon ti bagay pou konble vid la. E m p ap bliye remèsye nou tou non pou sipò nou anvè nou paske nou toujou gade, pataje, kòmante. Bèl ti kòmantè yo. E m p ap ban nou manti, kòmantè yo vrèman, vrèman fè nou plezi. E sa ban nou anvi pou nou kontinye travay pou pote nou ba yo plezi. Wi. Wi, sa fè nou plezi tou pou enèji nou wè moun y ap degaje anba kòmantè yo, ap mande pwojè a. Ou konprann? Sa fè nou wè kòman absans nou kòmsi e fè enpak sou moun yo. Sa toumante yo. Nou toujou pran ti tan pou nou gade, konprann tout kòmantè yo. An gwo, mèsi, mèsi anpil. Mèsi, mèsi. Tou senpleman, rete branche, nou ka di sa, rete branche. Nou p ap aboli pwojè a, l ap vini kanmenm. Men nou pa vrèman bay yon dat ki si. M panse lè tout bagay pwòch, nou gen dwa. N ap anonse. Egzakteman. N ap anonse sa. Ok. Ok, mèsi, mèsi bokou. Staff la renmen nou anpil, anpil, anpil. On bèl bizou pou mesye yo. Pou medam yo tou. An pou medam yo. Bye! Bon konpè! Konpè James Fòkè! Sanble li pa la. Konpè James Fòkè! Oh, misye pa la non. Oh! Konpè James Fòkè se moun beni. Gad enstale gwosè fig nan fetay kay non. Ou wè pwenti degrenn? Ann fè yon tès m wè. Mezanmi. Se lè w mande latè sa, sa vle di kèlke choz wi. Gad tire fig nan atravè kay konpè a. Bagay sa bon bon. Ay. M plonbe la. Yo wòz! Di m gen fanm mwen, li pa renmen kote m ap travay la. Ou pa bezwen make, deside, pa fè sa w vle. Di m gen fanm mwen, Li pa renmen kote maten. Oh, konpè, ou la? Ah, m la konpè. Monchè m vin la m wè m pa wè w la epi m tou kanpe la m ap tann ou. Konpè, pa fig la ap balanse, ou sot manyen fig la? Ah, an te gon fig la? Si w pa di sa m pa wè non, m pa konnen, bon, petèt kèk ize van. Ize van konpè? Wi, paske w konnen gen van, petèt van an gen dwa bay li. Fig la pa balansin pou l ap balanse konsa w di m. Ou kwè w pa sot nan fig la konpè? Bon, konpè an verite, si w pa di m fig la, m pa menm wè fig la. Konpè, lè fin ou gwòsè, ah monchè, ou konnen nèg gen lòd kon mwen m vin kay ou, m pa jwenn ou la, m pa t ap janm al nan fig monchè. Ou kwè nan sa w di a konpè? Ah konpè monchè, se granmoun ki nwa m. Ah konpè gen de bagay ou pa di non nèg. Ou pa la konpè m te vin di m jwenn yon fig, ay derespektan konpè. Ay ou gentan pa Talè, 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 listen, listen, m ap pran tansyon fig la. Ah konpè monchè. Ah sa e bay kòmsi ou pa respekte. Konpè. Ban m pran sant bouch ou konpè. Oh, konpè derespektan monchè. Ban m pran sant bouch ou. Kòman ou pran sant bouch ou? Ah konpè, ban m pran sant bouch ou. Oh, ah konpè monchè. Ou pran sant bouch an. Ou pa sot nan fig la konpè? Sa mwen fè nan fig ou? Men djòl a pit fig konpè ou di ou pa sot nan fig la? Non monchè, ou frekan. Ban m fouye w konpè. Oh. Ah. Ou fig. Kot sa te ye la konpè? M te kwè w di m ou pa sot nan fig la konpè. Non, bon, kot sa te ye la li tonbe? Gade, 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 gade. Men tout dèyè pòch konpè se po fig la mezanmi. Woy! Kot si, ankò? Nan dèyè pòch la mwen jwenn li? Non, nan devan pòch ou. Mezanmi. On ti fig m kite la, demen si Dye vle pou n ay fè kwadi. Pou nèg yo ede m sekle de pye zèb. M menm sot achte ti pen yo. Pou nèg yo manje. Kounya konpè w deplase w vin manje ti fig la anndan kay la? Non konpè kòmsi woy. Ah ou wè la konpè, tann mwen la. Je vais depatcha ton zòrèy pou avwa kite visye. Non konpè monchè pa vin bay vyolans monchè ah monchè konpè bon se konpè nou ye. Monchè konpè what? Non non nan ti tchouka w m te eseye pran ti grenn konpè. Nan ti tchouka w. M ap sonje m kite de pat la. Ki pat ka kenbe kò yo. Non, non, m pa konn anyen de ti pat sa yo. Se de ti grenn, ti tchouka yo ki te la, m eseye pran de ti grenn nan yo. Apre sa. Ou wè la konpè? Ou mèt pran grenn nan. Ou konn sa k rive? M pap nan diskisyon avè w. Ou wè demen si Dye vle, kwadi a t ap fèt, li p ap fèt demen si Dye vle. L ap fèt jodi a menm. Kòman? Chita la. Chita la konpè. Chita la. Ou wè sa k rive la? Tout sa nèg yo te gen pou y fè, demen si Dye vle, w ap fè yo la mwen jodi a. Sa vle di w ap manje ni fig yo, ni pen yo. Epi pou degaje w aprè pou w al travay ban mwen. Non konpè, kòmsi konpè, ou pa bezwen bagay monchè. Men. Non konpè, kòman m ap. Men, men. An. Manje, manje! Manje ban mwen, manje ban mwen. Talè m pa ka kite fig an m la, hein, m pati, hein. Ou vin ou pa jwenn mwen la. Tann mwen vini ma baw 2 grenn, si posib. Non, men manje. Manje, manje, manje. Manje, manje! A wap di m la, manje, men. Manje, manje! Manje, bòkò m. Men, kenbe nan men w, kenbe nan men w. Manje. W ap manje tout! Ou pa kapab ankò, enben ou pral kapab talè. Manje, manje, manje. Manje. Konpè. Men. La, ou manje, manje 5 nèg. Ou pral degaje, ou pral travay pou 5 nèg ban mwen, manje. M ap tchwe w, men ou pa tchwe m tou. M ap fè w kite visye. Tann yo ba w. La, ou mèt kite ti bout sa. Kounya la ou pral bwè dlo. Sa yo pa ka men ou va bwè dlo. La. Bwè. Bwè, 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 bwè. Kounya la, kòman w santi w konpè? Sa te poumon an m ap rache. Alèz. Poumon w poko rache konpè, ou poko travay. Kounya la se moman travay. La. Ann ale, kenbe wou a konpè. La. Degaje w mache. M pral travay kounya. Soutni kò a, soutni kò a. Ay lò mwen sa k pa pou ou. Nan wè, nan wè. Woy konpè. N ale, n ale. N ale. Reziye w. Ou konprann? Dèfwa manyen sa k pa pou ou, yo fè w sa yo vle. Ou tande? La. Ou wè la konpè? Mwen fè yon ti kanpe. Ou wè sa? Sa e travay nou 5 ta pral fè. Etan done ke w manje pou nou 5, sa vle di ou pral travay pou nou 5. Pa fini, pa lage. Mezi manje w, mezi travay ou.